Zanmi kanal Diaspora TV ankò yn fwa byenvini sou chanèl paw la. Jodi a nou pral vizite zile Dubai nan komin Gran Gwav. Se yon zile vrèman enteresan ki twouve li tou pre a a anviwon 30 segonn ou yon minit pou travèse nan chaloup. Se trè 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 enteresan. Kite nou diw, komin Gran Gwav twouve l antre Ti Gwav e Peti Gwav ki se 2 komin vwazinant. Gran Gwav se yon komin ki fè pati de komin ki pi ansyen nan peyi Dayiti. Li a anviwon 45 kilomèt de Pòtoprens. Donk, zile sa ki tou pre tè, sa vle di nou travèse nan yon minit. Donk, gen anpil moun ki vizite lè wikenn ak sitou lè vakans. Men se yon espas ki vrèman rete souzeksplwate paske li genyen yon bèl espas ki ta ka genyen bèl, bèl tonèl oubyen bèl bongalo pou ministè touris te kapab fè pwomosyon pou li. Paske se youn nan pi, youn nan bèl zile ki gen nan lwès an la, nan ti zile yo, pa rapò avèk Lagonav, nou konnen ki se yon gwo zile. Men la te ka fasilite anpil kòb rantre pou atire touris. Donk, nou twouve nou jodi an sou zile Dubai, nou pral vizite ansanm sa ki gen sou ti zile sa, oubyen sa k te kapab fèt sou zile sa. Ann al ansanm avèk mwen. An nou gade pou n wè espas la. Li pa twò lwen tè, jan n te di l lan, e nou wè ke lanmè a li vrèman, vrèman enteresan. Donk, se yon richès k ap gaspiye ki te ka rapòte anpil lajan. Aktyèlman, 200 pyas ou travèse sou zile sa, sou yon ti chaloup. Men lè w rive sou zile a, ou pa gen yon goud w ap peye. Ann al ansanm avèk mwen nou pral dekouvri sa k genyen sou zile Dubai. Jan nou te di w li, Gran Gwav se youn nan vil ki pi ansyen nan depatman Lwès lan. E Gran Gwav, e sou epòk amerendyen li te rele Guave, e sou kolonizasyon espanyòl nou te rele l, yo te rele l Aguava nan fen sèzyèm syèk. E se apati de kolonizasyon fransèz yo pral rele Gran Gwav, yo divize l, yo rele Gran Gwav, yo rele youn Peti Gwav. Donk de komin sa yo, yo vwazin, se de komin vwazin. Donk, Gran Gwav li genyen rivyè, men youn nan bagay ki enteresan se yon vil kotyè, donk sa vle di genyen lanmè e moun yo enjoy anpil bèl plaj nan komin sa. E bèl lanmè n ap gade la, aprè se bèl lanmè ki genyen nan Gran Gwav. Donk, ann gade ansanm avèk mwen kòman zile Dubai ye. Zile Dubai ki vrèman atire anpil moun, malerezman lameri pa vrèman pote yon atansyon espesyal ak zile sa. Donk, moun Tigwav, moun Leyogàn vrèman vizite li. Donk nou te pran mòn Tapyon, nou file monte, nou desann Gran Gwav, paske nou t ap soti nan sid pou nou t al vizite paradi sa a. Ann gade ansanm avèk mwen kòman sa ye. Gran Gwav ki pa twò lwen Leyogàn, donk sa vle di moun Pòtoprens te konn vizite avan ke te genyen blokaj sou wout lan. Donk, men jounen jodi a, se plis moun ki nan zòn Leyogàn, Miragwàn, Tigwav ki vizite l. Men nou twouve espas lan li vrèman sal, manke netwayaj ki fèt, men se pa moun ki vrèman jete dechè sou li, dechè plastik sa yo se lanmè a ki pote yo. Nou wè genyen de antreprenè ki mete de chaloup oubyen de yatch ki kapab travèse avèk moun. Men nou panse ke te ka genyen plis toujou paske te ka gen de jet ski, te ka gen plis kòmsi ale vini k ap fèt sou zile sa paske se anviwon mwens ke yon minit lè w pakouri sou yatch ou, se mwens ke yon minit ou pran pou rive sou zile sa. Nou kapab wè li, se yon espas ki vrèman gen yon bèl vi lè w sou zile sa, w ap gade tout mòn pou ale jiska Leyogàn, Tigwav k ap gade w la, se vrèman enteresan. Nou te pran le swen avèk ekip Kanal Dyaspora TV an pou nou fè yon tounen sou zile an, pou n al gade paradi sa, bèl dlo sa, bèl lanmè sa ki rete ki pa eksplwate. Nou te ka atire anpil touris. M panse sektè prive e leta te ka mete ansanm yo fè de bèl bagay sou zile sa. Zile a te ka genyen de bèl ti bungalow, bèl ti kay an pay ki te kapab atire touris vin fè jounen. Yatch ap fè ale retou, jet ski ap fè ale retou, e se t ap vrèman yon espas k t ap atire moun sou zòn nan e k ap pèmèt Gran Gwav rantre kòb nan ekonomi l. Lapèch t ap devlope, pechè yo t ap peche plis e moun t ap jwenn bon manje pou yo konsome sou plaj sa e sou ti zile sa e nan plaj ki anfas yo tou paske gen plizyè plaj ki anfas. An nou gade la pou nou wè zile an ki rete vrèman li inabite, li nou kapab di li se yon espas ki souzeksplwate. Yon espas ki souzeksplwate, men osi pa rapò a sa touris reprezante pou majorite peyi nan Karayib la, nou twouve ke sa a, li se yon boul lò. Paske, non sèlman li t ap atire touris lokal, men li t ap atire etranje vini ladan l, paske nou genyen Gran Sid la, ki se yon zòn vrèman, tout vil yo se vil kotyè, e gen anpil sit touristik, anpil aktivite enteresan lè nou pran Rara Leyogàn, lè nou pran Kanaval Jakmèl. Donk sa vle di, tout zòn avwazinant yo toujou genyen dè aktivite kiltirèl ki rale moun, ebyen, ki t ap toujou enterese touris. Lè touris vini nan Rara Miragwàn, nan Rara Leyogàn, nan Rara Payan, enben, yo t ap kapab vin enjoy yo la a nan ti zile sa a, kote ke bato t ap ka fè ale vini, sòti tout Leyogàn, tout Tigwav, tout Grangwav, Epi, aprè tout konsta nou fè, kounye a nou pral pwopoze. Nou pral pwopoze. Ok, zanmi Kanal Dyaspora TV, ankò yon fwa, jan n te di nou deja, nou twouve nou nan komin Gran Gwav, nan depatman Lwès peyi Dayiti. La nou twouve nou sou zile Dubai, kote ke jan n te pwomèt ou li, n ap fè yon toune nan tout gran sid lan, e ke nou twouve ke li te enteresan pou nou, pou nou te kapab vini la, pou nou kapab vin prezante w de espas ki vrèman atiran, ki vrèman enteresan, sitou nan peryòd estival lan, kote ke anpil moun ki ap antre swa dyaspora e dè Ayisyen k ap viv nan peyi a tou, piske nou nan peryòd estival, donk nou konnen gen vakans, anpil timoun ap bezwen enjoy yo. Donk la nou twouve n sou zile an. Donk nou sot fè yon bèl jounen talè a, nou montre w sa ki gen sou zile an. Yon espas ki vrèman rete, ki souzeksplwate. Donk, nou t ap renmen atire atansyon kominote grangwavyèn nan sou espas sa ki kapab atire anpil touris, ke swa lokal ou dè dyaspora oubyen dè etranje vini la. Donk se yon espas ki ka pèmèt ke komin Grangwav rantre lajan pou kapab ede nan devlopman komin Grangwav. Donk se yon espas ki merite amenaje, ki merite netwaye, se yon espas ki merite tou pou yo mete dè estrikti pou plizoumwen kontwole paske pa gen okenn enstans, ke swa lameri ki kapab di w konbyen moun ki vizite espas sa. Donk pa gen okenn frè pou kreye nan espas sa. Donk n ap atire atansyon otorite lokal yo afen ke yo kapab fè de espas sa yon sous de revni pou komin nan, yon espas pou kapab tire moun vè komin nan. Donk, nou konnen trè byento se pral 15 out, se pral fèt Tigwav, se pral fèt kèk komin avwazinant. Donk, n ap envite chak grenn moun k ap gen chans pou gade videyo sa, pou kapab vizite espas sa, paske l ap vrèman vrèman pote lajwa nan kè w. Toujou, nan menm espas sa, nou wè genyen yon bèl lanmè, donk li pa vrèman fon, donk m panse ke se yon espas ki kapab vrèman fè touris plezi. Donk konparativman avèk lakay vwazen ki tou pre nou la, nou konnen ki sa sa vle di sektè touristik la. Donk nou konnen ke Repiblik Dominikèn, ki se yon peyi k ap resevwa omwen 1 milyon touris pa mwa, donk k ap pèmèt ke 11 milya dola rantre nan asyèt fiskal li. Donk se pa yon mens afè. Donk le tourisme li vrèman rapòte nan ekonomi majorite peyi nan Karayib lan, yo vrèman benefisye yon gwo sipò nan sektè touristik lan pou yo devlope. Donk, n ap envite chak grenn moun kapab gade videyo sa, pataje li e fè li rive kote l dwe rive an, paske nou ta renmen chanjman sa fèt, nou ta renmen ke espas sa yo eksplwate. Nou pral kontinye ak toune nou nan Gran Sid lan, kote ke nou prale nan omwen 5 lòt zile nan tout Gran Sid lan, e nou pral pèmèt ou ale vizite vil Ilavach, e omwen 5 lòt zile ki antoure Ilavach. Donk, non sèlman n ap fè travay sou pati touristik lan, sou le plan anviwònmantal tou, n ap gade kisa ki kapab fèt. E nou tou fon gade kesyon lapèch lan la. Nou wè ke gen lapèch k ap fèt de fason vrèman akayik, de fason vrèman, vrèman trè danjrez tou pou moun k ap pratike li, ki se pechè yo. Donk, espas sa yo, ki se de espas ki kapab rapòte nou lajan. Donk, pandan n ap panse avèk amenajman espas sa yo pou n kapab atire moun plis, men fò n panse tou avèk kesyon lapèch lan tou pou nou modènize li, paske plis moun ap vizite espas sa yo, se plis moun ap pral konsome fwi de mè. Donk, se vrèman yon sistèm ki gen plizyè eleman ladan l, donk fòk nou touche tout sistèm nan pou nou kapab vrèman favorize sa nou rele devlopman. Donk, rete branche pou yon pwochen videyo, n ap kontinye tounen nou nan Gran Gwav afin ke nou kapab pote plis kontni pou ou. Mèsi anpil.